Lè m te tou piti atrè l, te gon jwèt ke nou te konn jwe ansanm. Kote Jack Charles? Kenpa. M pral montre nou yon bagay. Men jwèt ke nou te konn jwe atrè. Jwèt la te rele Anou de. Èske gen moun ki sonje bagay sa a? Nan zòn kote w soti a, èske w konnen sa Anou de a? Men lè w jwe Anou de a, se yon fason ke ou menm pou w pa janm nan nesesite. Sa vle ke menm si w grangou, men depi w wè zanmi w la ap manje, kisa w di l? Sa vle ke pandan l ap manje la a, se epi m di l anou de, epi nou menm n ap manje an. Èske legliz lan la? Èske legliz lan la? Lè nou jwe jwèt anou de, li plis ale nan enterè moun ki grangou an. Èske w la? Sa vle ke ou menm k ap manje a, w toujou lè w timoun w ap kache pou moun pa wè w pase pou yo pa di w anou de. Men moun ki grangou an, l ap mache grantè pou l gade kiyès k ap manje pou l ka di l anou de. Men kretyen sa yo, premye kretyen yo, here's what they do. Lè yo jwe jwèt anou de dans l'ancien temps, se pa moun ki nan nesesite a ki te di anou de. Dèske moun nan genyen l ap manje, li di lòt yo anou de. Anou de a vle di ke m genyen, vin pran. Pran nan men m, pran nan men m, pran nan men m, pran nan men m. Pou ki rezon? Se ke you know what, n ap jwe anou. Pandan ke yo genyen, yo envite lòt moun vin manje ansanm avèk yo. Sa vle di ke you know what, moun ki genyen an se pa kache l al kache non, you know what, se piblikasyon ke l di avèk lòt frè l yo, se anou, anou de. Alelouya. Se ke mwen menm ansanm avèk ou, si nou vle pratike menm sa ke kretyen sa yo t ap pratike, se ke, you know what, lòske ou jwenn yon pwomosyon nan travay ou, ou ta dwe di Senyè a, anou de, paske sa m genyen an, se ou menm ki ban mwen l. Konbyen, èske gen moun ki konprann sa m di w la? Sa vle di ke, you know what, si Bondye fè m jwenn yon travay, kisa m ap di Senyè a? Anou. Si l ban m yon machin, kisa m ap di l? Anou. Èske legliz lan la? Se ke sa m genyen, e se pa pou tèt pa m ke l ye, men se pou wayòm nan. Di moun ki bò kote w la, anou de.